paske yo pa t ka konfonn ni sa k palmantè, ni sa ki laprezidans. Men jodi a la fòk tout moun konsyan de sitiyasyon an, chak moun rete nan limit konstitisyonèl yo. Konstitisyon an ban nou yon limit, yo di senatè, depite, yo la pou lejifere, yo la pou egzèse yon kontwòl sou pouvwa egzekitif la, yo la pou bay popilasyon an enfòmasyon. M panse si nou rantre nan lojik sa a, prezidan an gen wòl li, premye minis lan gen wòl li, pouvwa jidisyè a gen wòl yo, lè sa a n ap wè n ap avanse trè byen, nou p ap nan pwoblèm. Lè sa a n ap ka genyen tout opòtinite lè yon minis pa fè travay li pou nou entèpele l o nivo di paleman, pou nou konvoke l o nivo di paleman, pou nou envite l o nivo di paleman pou li vin bay eksplikasyon. Men lè ke ou menm ou rantre anndan lojik la tou, ou p ap ka entèpele l, kòman w ap fè envite yon nèg ke ou menm ou te mete? W ap vin chak vandredi, w ap al pran 100 000 goud, 200 000 goud nan ministè pou w ap fè demagoji. Lè sa a, ou pa ka egzèse travay ou byen. Sètadi ke ou menm ou konfonn travay ou, paske popilasyon an vote m. Vòt ke ou te ban m nan kòm senatè, se vòt sa m ap al translate bay premye minis lan pou lejitime l, pou l aplike la politique publique du gouvernement. Prezidan an, lansanm dè pwomès ke l te fè nan kanpay, l ap chita avèk premye minis lan, yo prepare enonse de politik jeneral yo, yo bay premye minis lan, premye minis lan prale nan paleman, l ap prezante l. Si nou retwouve nou nan enonse politik jeneral sa, n ap vote l. Se sou baz sa, jodi a la pou nou vote yon premye minis. Se pa sou baz negosyasyon. Se byen malere, m tande de depite ap tann pou yo ba yo djòb. Men poukisa yo pa demisyone y de yon pòs ministeryèl pito? Li ta pi bon pou yo. Aprè yon mwa, gouvènman an tonbe, yo ta rete nan lari. Alò.